Enskripsyon dezyèm edisyon konkou Miss Beauté Kreyòl la lanse. Tout jèn fi ki gen ant 17 jiska 25 an, bèl, entèlijan e ki kwè nan kilti peyi yo, pa rate okazyon sa a ke Tele Kreyòl ap ofri w la. Patisipe nan Miss Beauté Kreyòl la, se pwofite okazyon sila pou fè etwal pa w la briye. Se opòtinite pou montre talan w, entèlijans ou epi fè valè kilti peyi w. Mwen se Fabiola Faby Revoir, Miss Beauté Créole été 2016. Ane sa, kiyès ki va Miss Beauté Créole été 2017 la? Emisyon Miss Beauté Créole lan ap pase sou tele pa w la, Tele Kreyòl, chèn 64. Pase enskri nan Tele Kreyòl, route de Canapé-Vert, rue Jobert, numéro 9. Oubyen nan Lemon White Perfect Sound Studio, Delmas 19, nimewo 3, lokal Telemax. Pou plis enfòmasyon, vizite paj Facebook Miss Beauté Kreyòl la oubyen rele nan 46 52 14 22, 42 47 23 32. Miss Beauté Kreyòl, yon lòt vizyon pou yon lòt jenès. Ala fanm yo bèl, fanm Ayiti yo bèl. Ala fanm yo bèl, fanm sila yo gen kè, yo gen nanm ak kouray. Lanpwen fanm sou latè ki ka fanm pase sa. Ala fanm yo bèl, fanm Ayiti yo bèl. Ala fanm yo bèl.